Bonswa tout moun, byenvini sou platfòm Guy Wewe Radio an kolaborasyon de Bambou Kreyòl TV nan Savo. Aktyèlman nou nan komin Arno. Jeneralman depi nou nan mwa avril, nan pati 28 avril, se fèt Sent Katrin Darno. Jodi a nou la nan kad fèt Sent Katrin. E jan nou kapab wè l gen anpil preparasyon ki deja fèt pou yo kapab gen yon bèl festival aswè a. Nou konnen jeneralman fèt la se pou demen. E men aswè a ap gen yon festival ke mesye Rolnord Chalit prepare pou li pote pou moun yo nan komin Arno. Jan nou kapab wè l, sa se kòman nou kapab prezante son yo deja aranje kò nou. Se Deco Sound, nou ba l kredi a, e ki gentan aranje. Sa se stage la pou m di nou ke se ke la atis yo pral genyen pou yo pèfòme aswè a e nan festival la. Ok, mèsi. N ap kontinye pale ansanm avèk moun yo. Nou pral kòmanse gade machann yo. Nou pral pale avèk depite Solon e pou nou konnen kòman sa ye. Nou pral konnen kòman moun yo resevwa festival la. Se pwomotè Rolnord Chalit ki òganize festival la. Ban m di w, jodi a papa se fèt komin Arno. E pratikman pwomotè Rolnord Chalit toujou voye festival pou moun yo e ane a l voye yon festival ki gen alafich kreyòl la. Kisa w ka di a pwomotè a? Monchè, bon nou remèsye tout moun ki te panse avèk komin nan, e ki se komin Arno, tout moun konnen, epi gen anpil moun tou k ap mete men nan pat la. Men si se Rolnord Chalit ki chwazi pou l bay kreyòl la pou ane a la, n ap tann li a de bra louvri. Se abitan zòn nan men m pa gen twòp tan depi m retounen la. Ou konprann sa m ap di w la? Akoz de sitiyasyon yo. Men nou resevwa tout medya k pote kole, k ap bay fòs ak kouraj tou pou yo ka, bon, yo bay tan yo, bay talan yo, bay lajan yo. Ou konprann? Ou konn sou ki medya w ye la? Sa se Bambou Kreyòl epi Guy Wewe Radio a. Oh, mande padon. Bagay serye k ap regle. Mande padon. Enben ok frè m. Bon, m remèsye tout moun ki pati. Antouka pwomotè a li menm li fè yon jan, li voye kreyòl la pou nou. E kreyòl la li voye ane a pou nou. E m swete jan w di l la, li voye kreyòl la alafich, Pwofil Mizik, vin ban nou plezi aswè a. Si w ka vin vann mayi boukannen aswè a la, se pwomotè a ki voye kreyòl la pou ou. Enben ok, pa gen pwoblèm, men nou gen lòt bagay wi, sa vle di mayi boukannen e pou piti sa. Mwen m chita la, m fè telefòn mwen la, m tcheke kèk ti bagay, ou konprann? Men m gen madanm mwen la tou k ap vann manje, k ap vann fritay, tout bagay sa yo. Ebyen nou remèsye travay la, nou remèsye tout moun ki bay sipò yo. E Rolnord Chalit tou nou ba l anpil respè avèk love tou. E m panse sa m di yo la yo pa deranje oken radyo, oken bagay ditou. Ou konprann? Monchè, m kontan men nou pale avè nou. Mèsi anpil paske w pale sou Guy Wewe Radio a. Enben ok, m mande padon frè m. Yeah, mèsi anpil. Yes. E prensipalman, la nou jwenn avèk kiyès n ap pale la? Se, yo rele m DJ Swag, men m rele m bon non m se Richecad Faker. Trè byen. La ou sou Guy Wewe Radio a. Men nou la nan kad festival komin Arno ke pwomotè Rolnord Chalit vin òganize nan zòn nan. Donk kijan sa rive? Kòman nou apreyande sa? Kòman nou konprann sa ki pwomotè Rolnord Chalit ki pote sa pou nou? Monchè, se yon bèl inisyativ chak ane paske otorite yo konn pa fè, se li k fè, ou konprann? M twouve sa se yon. Misye toujou fè? Li toujou fè. Misye pa janm, li toujou prezan. E ane a li pote kreyòl la avèk anpil lòt DJ lokal, atis lokal, li toujou pote nou e ane a li pote kreyòl la pou nou. Kisa n ka di avè l? Li toujou pote, ane pase li te pot Watson G, li toujou pote. Sa misye l ap byen travay. Misye ap byen travay. Bon, moun Ano, kòman moun Ano konprann sa? Kòman moun Ano konprann sa? Non, nou apresye sa anpil. Se pou apresye sa, nou apresye sa anpil. Paske apre Rolnord Chalit k ap ba nou festival chak ane nan zòn nan la, san otorite, pa gen lòt moun ankò k ap fè l. Donk Rolnord Chalit te travay nan komin Ano pou l mete anbyans kiltirèl yo vrèman nan moman ke li merite yo. Egzakteman. Donk, mèsi anpil, monchè, m kontan menn paske misye li bay Rolnord Chalit love la paske Rolnord Chalit li fè l e ou dakò se l fè l. Pwen ba. Mèsi anpil. Jan nou konprann li an, e la a m kwaze avèk yon bèl blòdè menn. Misye ap bay bon bagay. Donk, sa vle di ke jodi a, se pa sèlman yon anbyans kote machann kòmsi vyann, bagay fritay, se tout machann yo ki vin vann. Yo fin ekspoze, se tout machann nèt. Donk, jodi a, ou vini la nan kad yon festival komin Arno. Jodi a, kòman ou konprann fèt la menn? Ke fèt la, jan nou ke n aprann li, se pwomotè Roland Chalit ki voye kreyòl la alafich. Avèk yon pakèt lòt atis, tankou Pwofil Mizik, yon pakèt lòt atis k ap jwe e atis lokal. Donk, ou menm kòm machann ki vin vann nan okazyon sa, kijan w santi sa menn? Kijan travay sa rive sou ou? E m ap di m salye nou. N ap fè yon gwo bout tonton travay. M vrèman felisite nou mesye. E m fyè de peyi m paske e pa tout zòn, tout kote k ap fè travay sa. E byen ke se chak ane nou toujou fè l. E antanke jèn, E m bay sipò m jan m kapab. Paske m al dèyè pwodui yo Pòtoprens, m vin avè l an pwovens. Mwen, m plis anvi tande, e kisa w kite pou pwomotè a k pote l pou w la a? Bon, antoulèka, m di w sa deja, bèl travay n ap fè mesye. M renmen sa. Ok, n ap priye Bondye chak ane pou n toujou la pou n fè pi bèl bagay ke sa. Bon bagay, bon bagay, n ap kenbe. Monchè, one love ekip, nou kontan sa menn, pwomotè ap kontinye travay. One love ekip, yeah. Platfòm Guy Wewe Radio a, jisteman, nou nan komin Arno. Nou la pou nou rive fè travay la, nou an kolaborasyon avèk Bambou Kreyòl TV ki nan Savo. Men fò m di nou, m lakay, monchè, nou konn tande Colmix ap di l, DJ Colmix, Solon pi rèd ankò. Bon, m pa konn si l ap pi rèd toujou, men sof ke nou avèk Solon pi rèd ankò, depite Solon, e nou lakay li nan radyo pa l, Radyo Vizyon Nip. Bon, lefètke nou la nan okazyon fèt komin Arno, ki se fèt Sent Katrin, donk, fòk mesye sa pale kanmenm. Li gen obligasyon pou l pale. Solon, kòman w ye frè m? Ou sou pi gwo platfòm nan la wi, Guy Wewe Radio a wi. Bon, se yon plezi pou nou salye Guy Wewe Radio a, pou nou salye Bambou Kreyòl, e ki lakay yo, Radio Vision Nip, kòm yon lòt konfrè. Donk, se yon plezi, mesye, pou m di nou, nou lakay nou, e kle a nan men nou. Menm si e pa mwen ki majistra, men majistra a ka fè m ti kredi sa a pou m ban nou kle a, pou m di nou antanke konfrè, donk nou lakay nou, menm jan ke m lakay mwen bò kote pa nou. Trè byen. Solon, e jodi a, m ta renmen w fon ti pale m de fèt sa a. Paske kòm depite nan yon vil, bon, m ka di depite 2 fwa konsekitif. E donk, ou gen anpil bagay ou ka di. Fon ti pale m de fèt sa a, tou piti. On ti rezime, on brèf, nou pa bezwen twòp. Bon, sa m ta ka di de fèt sa, paske Arno, se te yon seksyon nan tan lontan ki te sou komin Ansavo, kote ke lè sa Lazil te fè pati de sikonskripsyon Ansavo. Men avèk evolisyon ki vin fèt avèk batay, vin pèmèt ke Lazil vin endepandan de Lansavo e Arno vin komin, pase nan stad seksyon kominal an 2003 e rive komin, donk vin fè sikonskripsyon an vin gen 2 komin ki se komin Ansavo e komin Lazil. Arno se yon komin ki konn fete chak avril, chak e 30 avril li te konn fete. E 30 avril, men lè y ale nan achiv, yo vin jwenn, olye de 30 avril, se 29 avril. Donk sa vle di ke 29 avril, de 30 avril vin pase a 29 avril, men chak fwa gen fèt k ap fete Arno, se yon komin pi piti fò l fè 15 jou, 15 a 22 jou ap fete. E avan w rive nan 29 avril, m ta renmen ke apati de 15 avril ou fè yon pase nan vil la. Fè yon pase apati aswè pou wè, pou travèse fò machin ou fòk ou yon ti jan trè trè bagay pou pase nan vil la. Tout aktivite. Donk se kote moun yo renmen fèt patwonal Sent Katrin Dano se kote yo renmen anpil e se kote tou yo mete tout aktivite machann soti tout kote, soti Okay, soti Lazil, soti Miragwàn, soti Tigwav, soti tout kote, w ap wè tout moun yo gen ti tant yo, tout moun yo gen kay yo, yo vin mete prè de nenpòt 15 a 22 jou pou yo fè ti kòb yo. Donk nan sans sa a, m kapab di w fèt sa a, se yon fèt ki reyini tout moun. Tout moun, dyaspora, donk m kapab di peleren, soti patou e dot, e menm jan tou, ou menm jodi a ki soti Lazil, menm jan ou wè Banbou Kreyòl ki soti Ansavo, men ou lakay ou. E Banbou Kreyòl lakay li. Donk menm jan lè m Lazil, m lakay mwen. Menm jan lè m Ansavo, nou pa ka fè diferans, menm Miragwàn, fè diferans. Èske m se moun Ansavo? Èske m se moun Lazil? Èske m se moun Miragwàn? Se yon fason pou m di w fèt la, se sa ki fèt la. Kilti yo, w ap wè, gon pakèt aktivite, w ap jwenn ti sourit, w ap jwenn chanpyona, w ap jwenn konkou rara, w ap jwenn konkou domino, w ap jwenn tout sòt daktivite nan vil la. Men tankou men aswè a se prèske dènye jou a, se lavèy la, ou pral jwenn festival, ou konprann? Men te gen festival rara, te gen, bon, se yon bagay prèske di w pou ta konte nonb daktivite ki genyen nan vil Ano lè fèt sa a, paske fò ta vin chita nan vil la apati omwen yon 15 a 22 jou. Ou konprann? Donk nan sans sa a m ap di w ke E fèt la, se fèt kote ke nan depatman an, m kapab di ke, m pa di se pi gwo fèt non, men se fèt ki pi dire, ki gen yon dirabilite atravè nonb de jou ke lè l ap fete, ke ki poko gen lòt komin ki genyen, ki fè sa nan depatman Nip lan, pou mwen. M ap di w, donk m swete ke yon pwochèn okazyon, nou pran yon ti tan pou n fè etalay de A a Z ki sa ki komin Ano. Trè byen, trè byen. Donk, jeneralman, ou fè yon ti pale n de fèt la. Donk, nou lavèy fèt la. E mwen menm, pèsonèlman, avèk tout ekip Guy Wewe Radio a e Bambou Kreyòl, nou ka di w nou prezan nan lavèy fèt la, nan okazyon festival ke pwomotè ni plan Rolnon Charly te deja anonse alafich gen kreyòl la ki alafich, Pwofil Mizik avèk anpil lòt atis lokal. Donk, kisa w ka kite kòm mo pou pwomotè Rolnon Charly? An premye lye, donk, m ap di, an mwen salye tout moun, espesyalman jounalis konfrè m yo, e ki fè m plezi, ki malgre arive DPA la, e se direktè pwogramasyon an, donk, ki rive la, e menm jan m gen ansanm de lòt kanmarad, nou gen enjenyè Faustin ki avèk nou la, menm jan m pa ka pa voye yon kout chapo pou majistra a, e ki fè yon koudakoud ansanm avèk nou, menm jan dyaspora a ki pote kole, menm jan avèk vwazen yo, komin Arnaud, komin Lazil, e pou m ta di, menm jan w di, kanmarad Rolnò, ki toujou, ke se mwen te ouvè ouvèti sa a, fè festival bò isi a avèk li, men ki toujou kenbe koutim nan. Donk, m panse kanmenm, donk, nou pral viv, e pa rapò avèk pwogram sa a, kote ke w ap jwenn, donk, majistra a met ansanm avèk pwomotè Rolnò, mwen menm, donk, tande lòt moun ki nan komin nan met ansanm pou n fè sa w wè k ap fèt la, pou n bay moun yo plezi e bay moun yo viziblite, fè yo viv sa k ap pase nan komin a nou an. Trè byen. Solon se yon nèg, pèsonèlman, se yon sitwayen, jeneralman m di l pi byen konsa, se yon sitwayen e de par d'amitié ke Jephté Volcy e prezidan Jocelerme Privert toujou fè de nèg ki konprann politik depatman an. Donk, jodi a, m pa ka fè entèvyou avèk yon moun tankou Solon pou m pa poze l sa. Gen plizyè aspiran kandida, yon aspiran kandida tankou Rolnon, kijan w wè l nan depatman an? Bon, sa m ta kapab di, donk, li difisil pou ke m pral pale de yon kandida ki poko enskri. Trè byen. M plis ka pale de yon pwomotè, m plis pa pale kòm moun ki gen yon pwojè kandida. Donk, m di w, ya. Paske kandida, se lè ke ou enskri. Donk, CEP a agreye kandidati w la, lè sa a. Aspiran tou, wi. Yon aspiran kandida. Donk, m kapab di, olye ke m fè m le devwa pou ke m ap pale de yon kandida, menm tèt mwen m poko ka pale de mwen, donk m pa bezwen di w kòman m ka pale de lòt kandida paske m poko konnen gen eleksyon, e kòmsi kandida, m poko ka pale de kandida. Lojikman, kon bagay ou di la, ki gon bèl retonbe, ou di ke ou poko ka pale de kandida, menm de tèt ou poko pale. Sa vle di ou se yon aspiran? A wi, donk m gen pwojè a. M gen pwojè a, donk, kòm yon ansyen depite 49èm, 50èm, men poukwa pa 51èm? E m kapab di, donk, m gen pwojè a, men kòm m poko, KEP a poko ban Dekrè elektoral la. Dekrè elektoral la pou n ta di ke n kandida, e sa fè m pa ka kouri di n kandida, sa fè ke m pran, m fè m le devwa pou ke m pa kouri di lòt moun yo kandida tou. Paske m oblije pran le swen pa rapò avèk moun mwen ye a, esperyans ke m genyen kòm yon ansyen depite, 2 manda youn dèyè lòt, m oblije trè pridan pou m di kandida. Ou konprann? Donk, sa fè ke m pa di kandida, m di m gen pwojè a. Ou konprann? Donk, nan sans sa a, donk, m panse avèk pwojè m nan, Volcy, Guy Wewe, Bambou Kreyòl. Donk, chak kanmarad sa a, m panse pral kore m ak pwojè m nan pou yo wè ta ka fè pwojè sa a tounen yon reyalite nan 51èm nan. E, men yon bagay ou fèk pale, ou di ke ou ta, olye ou pale de yon aspiran kandida, ou plis anvi pale de yon pwomotè. Kisa w vle kite kòm mo pou pwomotè a nan travay ke anbyans kiltirèl yo, sitou atravè tout le département? Kisa Lè m ap pale, donk, m ap di, donk, kit se yon pwomotè a ki renmen pati kiltirèl sa a, donk, ki se kanmarad Rolnò, kit m ap pale de majistrati, donk, ki renmen e pati sa a, e ki toujou mete ansanm avè m, ki fè w wè sa w wè k ap viv yo. Se pa yon grenn moun. Ya, egzak, egzak, egzak. Se yon ekip. Yon ekip. Donk, m ta toujou renmen lè w ap poze m kesyon, menm si w ka toujou poze m kesyon fason ke w vle, m ka toujou reponn li fason ke m santi ke m pi alèz tou. Ou konprann? Donk, m pa ta renmen pale yon grenn moun. Ok. M ta renmen pale tout yon ekip. M ta pale pa tout yon staff. Ou konprann? Donk lè sa m ap plis alèz. Menm jan mwen m pa ta ka renmen pale de tèt mwen. Ou konprann? Paske mwen, m pa t ap ka la san yon ekip, san yon ansanm de elit, de kòlèg, de kamarad, de frè e sè. M ta ka, lè m di frè e sè, pa vrèman frè ki soti menm manman, menm papa ansanm avè m. Gen de kamarad k ap sipòte w, k ap goumen avè w, li plis ke yon frè a sè w. Donk, nan kad sa a, se sa fè ke m toujou pale de yon ekip, olye m pale de mwen menm oubyen de yon tyès pèsòn. Ou konprann? Donk, men lesansyèl, m ap di w, kit se depite Guerville Wilner, kit se majistra Arthur Jean Louis, kit se kamarad Rolnord, pwomotè Rolnord, e ki toujou fè le devwa pou yo mete anbyans nan Arnaud lè gen fèt k ap fete pou pèmèt ke moun yo, yo viv fèt la jan yo ta dwe viv li. Donk, Solon pi rèd ankò, ki dènye mo w ap kite pou popilasyon, m ka di anodyèn nan e popilasyon savilèz la? Olye m ta di dènye mo, m ta di popilasyon anodyèn nan, popilasyon ansavlèz la, popilasyon nipwaz la. Donk, dyaspora a, donk, enjoy nou dans la paix. Bwè ti gwòg nou, pa al twò fò. E tout moun, menm si yon moun pile w, se yon frè l ye, li gen dwa pile w, l pa t menm wè l te pile w, koke l, ba l akolad. Nou gen yon kote pou n vin enjoy li, paske Pòtoprens jodi a nou pa kapab viv nan Pòtoprens. Si n vin nan Gran Sid la, nou vin nan Nip, nou vin Ano, nou vin viv. Nou vin pran plezi nou. Ann pran plezi nou nan fratènite, tèt a tèt, olye ke pou ta gon fout, pou ta gon lanmèd. Donk sa yo, nou pa ta renmen yo repete, nou ta renmen ke Ano rete yon basyon kote ke nou tout se frè ak sè. Donk pou pa gen ni A, ni B ki soti mal, kote ke se byen sèlman n ap pale pou kominote a. Monchè, anfen, e nou fè yon bèl ti pale sou dosye fèt la. Men Vizyon Nip tonbe, papa. Nou pa tande Vizyon Nip. Sa k pase? Donk, ou wè se nan reparasyon ke nou ye. Donk, sa fè ke nou pa fete ane a. Fèt Vizyon Nip se chak 29 avril. Men m te twouve ke radyo a te nan yon nivo, m vle mete l nan yon lòt nivo. Menm jan jodi a Guy Wewe Kenba la, m swete lane pwochèn. Donk, menm jan w ap pale de Guy Wewe a pou pale de Radyo Vizyon Nip. Trè byen. Ya, ya, trè byen. Monchè, e nou kontan. Se yon plezi pou nou fè ti pale. Antouka, e ou te 49èm, ou 50èm, w ap bat pou pi rèd ankò nan 51èm. N ap tann ou. Wi, donk, Guy Wewe, Volcy, donk, Bambou Kreyòl, e san oubliye, m pa ka pa pale de tokay mwen, e DP, direktè pwogramasyon an, enjenyè Faustin ki soti Lazil, ki vin bon ti gòg avè m nan Radyo Vizyon Nip la. Nan okazyon fèt la. Nan okazyon fèt la, se pou montre w gon pakèt gwo moun k ap vizite nou menm jan. Donk, ansanm de konfrè jounalis yo la pase vin vizite nou. Gon ansanm de kamarad k ap pase vizite nou. Nou di nou lakay nou. Nou lakay nou, kèlkeswa sa k genyen an, fè apèl a depite Wilner Guervil di pi rèd. Mèsi anpil. Mèsi anpil tout moun.